anpil cheri. Ou nan tout lapli, lanwit 2 zè di maten lè pou ta dòmi. Ok, lè sa w pran lari a, lè pou ta dòmi, ou pran lari a nan tout lapli, w ap fè pye w blanch nan lari a, ou mouye lapli pou nou cheri. Nou renmen w anpil, dakò bebe? Nou renmen w anpil. Pa chaje tèt ou avè l. Pa chaje tèt ou avèk salopri sa. Ok? Salopri sa li fini sou rezo a. Dayè ou wè sa l vin fè w la la? Daniela ou mèt swiv rezo a. Se lè sa misye fini nèt. Misye pa gen anyen l pral fè sou rezo ankò. Ou mèt swiv. Gade si w bezwen tcheke, tcheke blogè yo. W ap wè blogè yo pral reposte, pral poste tout sa yo e ou pral wè nan jou yo misye pral pi mal ke jan w wè l ye a. Por favor, no haga caso a ese tipo. Ese tipo, él está buscando visibilidad. Él tiene como 3 a 4 años en Estados Unidos. Él nunca trabajar ni un día en su vida. Entonces, cuando la gente manda regalo a él, él es un mal agradecido. Él habla mal con la gente. Y ahora él está buscando atención. Por favor, no haga caso a ese tipo. Por favor, no haga caso a este tipo. ¿Tú no viste? Él si él hace live antes, él tiene mucha gente. Tiene 10.000 personas, 9.000 personas, pero ahora no tiene mucha gente. Porque él habla mal con la gente. ¿Ok? Él habla mal con la gente. Como él ve por el momento que tú tienes mucha visibilidad, entonces él viene a hacer eso. ¿Ok? No haga caso. Sigue hacer tu trabajo. Nosotros haitianos, nosotros queremos a ustedes. Tenemos una historia. Epi li di m, li voye yon mesaj pou mwen nan prive, li di m, mwen ka fè Ayisyen p ap ede w ankò. Tande, tande, un kokenn G. Daniela, última palabra que voy a decir. Un kokenn G. Si w ka kontinye vòlè kochon, al vòlè kochon. Men pa Daniela, non, non, cho ki fout di w sa. Al kontinye vòlè kochon, un kokenn G. Al kontinye vòlè kochon. Men pa vin pale avèk Daniela. Se pa ou ki, ou pa travay pou fout voye kòb Venezuela. Ou pa travay pou fout voye kòb Venezuela. Se kochon ou konn vòlè, al fout vòlè kochon. Gyèt manman w, masisi santi, masisi sal. Al fout vòlè kochon. E kochon ou konn vòlè. E kochon ou konn vòlè. An Ayiti an 2010, jan sa te fè nou mal. M pa rete kwè se nan moman moun yo nan doulè, hein, pou moun ap fon si.